yon kouzen m k ap vini. E ou konnen jan peyi a ye Ayiti a la, misye di li gen pou l antre. E jis nou oblije mete w okouran de sa. So. E m pa gen pwoblèm. Men m konnen nou menm fi ayisyèn, nou gen pwoblèm. Paske mwen menm m pa vle fanatik pou wè m pa t fanatik. Men nou gen pwoblèm nan nou. Lè nou gen mari nou, nou se kouzen nou, m pa gen pwoblèm. Depi se vrèman kouzen w ou konnen l ye, pa gen pwoblèm, ou ka resevwa l. Pa gen pwoblèm. E vrèman kouzen w cheri, ki bagay ki pa kouzen m sa cheri w ap di an? Men, ou pa ban m manti nan sa. Non, m pa manti nan sa cheri. Ebyen, pa gen pwoblèm, ou ka voye chèche l. Ebyen, m ap voye kouzen m chèche l. Al gen nan wout. Wi, li te di l ap vini, m oblije te di sa avan. Ebyen, pa gen pwoblèm. Al voye chèche l. Ebyen, ki kote m ka jwenn li? W ap jwenn li devan. M ap tann li devan, se l ap desann machin nan, m ap tann li devan. Ah, ok. Men bagay yo ye la, gen de moun pa vle ret Ayiti ankò non. Non. Ayiti vin dezole nèt tout bagay. Sèlman m pa manti. Sèlman, mwen wè jan sa, e devan frè m ou pale ou di w ap voye chèche yon kouzen w. Sèlman m pa ta renmen sa vin fè kont, pale anpil ke mari w li ye, pou ta fè l pase kòm kouzen w. M pa ta. Non kouzin, sa pa ladan kouzin. Ou konnen jan peyi a ye a, pa sa kwè gason yo ye. Konn sa m di w la? Kounye a tout moun, ou konnen peyi a cho, gason yo pou sèten gason yo. E sa k fè li mande m sèvis lan, m oblije rann li. Ebyen pa gen pwoblèm. Kòm se fanm ou pa ka kite l nan lari. Ebyen m al dèyè l. M ale non cheri, mèsi. Dakò kouzin. Bonsoir. Kouzen. Wi, wi, se mwen ki kouzen. Ok. Ya. Sèlman, ban m pale w ki jan de moun yo ye. M pa ta vle kòmsi pou pale oubyen pou ta fè bagay ki dwòl, paske ou konnen mari l la. Ok. Ou konnen mwen se kouzen l m ye, m fenk vini, Ayiti m te ye. Ah, ok. M ap respekte tout prensip yo. Wi, paske ou konnen frè m lan, li jalou anpil, paske depi lè l ap voye chache la, li te gentan nan machin sa, ou wè, pandan prèske rive a, li di sa, kounye a m pa ta renmen pou ta fè bagay dwòl ke moun t al vin dèyè, ki t al dèyè w, pou m ta vin pase wont pou frè m nan ta pase wont, paske frè m li ye tou. Non, tout bagay. M pa ta renmen anyen rive l. Tout bagay ap byen pase. Tout bagay ap byen pase. Ebyen, ou mèt mache. Yo ka mete w nan zafè moun yo, zafè moun yo pa fè frekan, yo pwoblèm, men. Men la vini la pale. Oh, men sa m t ap pale a, kisa m te di w? Ban m di w cheri, ban m di w sista. Se jis ou konnen. Non, non, m pa sista w, ou pa bezwen di m sista w non. Ou twò sòt twòp. Ou twò, kounya valè travay w travay, kounya e gason w ap okipe bay fanm Ayiti. Ou sòt twòp. Beatrice, sa w fè m konsa? Ban m di w. Sa vle di w konnen Nèg la te mari m, nou te ye, l te Ayiti, akoz pwoblèm nan cheri m t ansanm avè w, m oblije te fè yon travay pou te ede m antre l. Men pa yon lòt bagay ankò, se jis sa m te ye. Sa fè w pa t mete fanm nan alèz, ou te di e mari w, jis ou bezwen antre avè l, ou bezwen viv avè l. A vle di tout byen fanm yo gen, ou gaspiye tout nèt? Sista, e pa konsa l t ap ye, sista. E pa konsa l t ap ye. Non, si m te di l sa, l pa ban m kòb la, cheri. Li pa t ap ban m kòb la. Li pa t ap ban w kòb la? Men mezi kòb m ba w, cheri. Kisa k te kòb la? Mezi ede m ede w ansanm avèk fanmi ou. Se sa w fè m? Ban m di w, frè. Cheri, ban m di w. Si m te di w te mari m li te ye, ou pa t ap ban m kòb la pou m al. Wi, ou ede m avèk sè m. Ou ede m avèk sè m. Ou ede m avèk kouzin mwen. Men si m te di w mari m, èske ou t ap ban m kòb la pou m ale? Non, nou menm fanm, nou menm fanm ayisyen, nou engra twòp. An, a vle di tout byen sa frè m fè pou ou, ou pa janm ase, li pa janm ase, a vle di mari w, ou fè l antre. Ban m di w sista, e paske ou pa konn nan anyen sista, w ap deyò, w ap deyò. Kòman m ap deyò a? W ap deyò. M ap deyò? W ap chache mari, w ap pran mari w ap deyò, mwen menm avèk frè m nan ap rete la. E vre? Mwen pa konn sa k ap genyen cheri. Mwen k ap deyò oubyen nou menm k ap deyò? Ki nou? Kisa, kiyès k ap deyò? Nou menm. Nou menm. Sa vle di paske m pa konn anyen de Ayiti, nou voye chèche dyab. Cheri, ou konnen konsa, ou konnen konsa Ayiti ye, fanm Ayiti e konsa yo ye. Depi yo wè yon gason, kèlkeswa peyi yo ye a, depi yo wè yon gason fòk yo antre mari yo gen Ayiti. E konsa bagay la ye. Talè, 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 ban m pale nou. Ey, kòm m fenk vini sot Ayiti, èske peyi isit pa gen lwa? Peyi isit pa gen lwa, e gason ki gen kay isit oubyen e fanm? Fanm ki gen kay isit, sa w ap di konsa? Kòman fè fanm ki, ebyen, e pou mwen kay la ye frè m ye, e pou mwen l ye. E frè w ki te madanm ou? E frè m ki te madanm, e frè m ye. E mwen mwen te ye. E madanm ou? Si w ta tande, si w tande, Si madanm mwen ta dwe kouzen, e kouzen mwen ye, se paske li bezwen pou te ba l kòb, Fòm tèt pou te ka mesye a. rantre. Men afè kouzen w ap pale a, e madanm mwen, depi Ayiti e madanm mwen. M ka konprann ke m pa t la, m ka konprann ke m pa t la. E m p ap kite l pou ou. Ban m di w, e, ban m di w cheri. W ap soti oubyen w ap fè misye soti? Yo k ap soti cheri. Yo k ap soti ki yo sa? Non yo arete m ladan tande. Non yo a. Sista ou p ap ka rete. Si fò w ka rete ou p ap ka rete. M pa ka di w sista. E sista m ou ye. M te rete avè w. Ou te fè mal pran m. Paske se pa Beatrice ki te ka. M pa te ka ba w verite cheri. Si m te ba w verite ou pa ta. Tèt fè mal pran m. May repoze m, may repoze m nan kay mwen laba. On pil lakou a, on pil bagay kounya la. Pou te fè, e vre, mè wi. Mwen antoulèka cheri m nan w ap ban m kay la cheri m nan. M wè on egare l ye cheri m nan, on je kale m ye w ap ban m kay la. Avèk tout mariw la, m pa konn ki kote, m pa konn se la desant ou pral fè kay mwen, w ap ban m kay la cheri m nan. Sista poze w sista ok. Kisa m pral poze w la? Trankil ou, trankil ou byen trankil ou ka wè nan trankil ou a, ou wè tout kay, ou wè tout tè l genyen, tout tè, tout byen l genyen. Mwen manman li gen byen pou fanmi l, li pa ka, li pa gen pitit avè w, li pa ka gen byen. Li pa gen pitit avè m? E lalwa isi a, lalwa isi a, e sa l manje? Non cheri m nan, met w deyò tande. Ah, sista, bat pou m pa di w pran ti malèt ou anndan. Pa fè m ri w tande, pa fè m ri w. Wè, antoulèka, wè, m pral pale avè l, m pral pale avè l, apre sa m a konn kijan bagay yo ap dewoule tande. Si m te di w fò la, sa ta di li pa t ap ban m kòb la pou m al fè misye. Egare. Mwen sonje w anpil wi. Bon kote mawozo sa k ap ba w kòb pou mache? M byen kontan m antre a wi.